Jodi a, lendi 22 out 2022, n ap rive akouche sa nou gen anpil tan depi n ap goumen pou n akouche. Ou menm ki te resevwa yon lèt denvitasyon, ou gade an tèt lèt lan, se kisa ou wè ki ekri? Ou wè se Team Bato m sou dlo. Ou menm ki se moun Gwo Mòn ki abitye nan aktivite kiltirèl yo, se sèten ke ou abitye konn tande tèm sa. Otrefwa ki te on senp slogan, Bato m sou dlo. Bato m sou dlo, m ap navige. Kwi mwen nan men m, m ape mande. Defans lavi a, se ou k pou fè l. Se on slogan ki transfòme jodi a an pwojè, on pwojè k ap tounen yon vizyon, yon vizyon, yon objektif a atenn. Bato m sou dlo, jan nou abitye konn tande li, nou te ka di ke li te atache ak yon atis nan vil lan, li te atache ak yon pwodiksyon nan vil lan. Men depi kèlke tan, se plis kon slogan, jan nou di l deja, men nou di se li transfòme an pwojè. Pwojè nan sans ke tèlman genyen vid nan kominote nou, nou tèlman priyorize sa k pa itil, nou bliye anbrase sa k ap itil nou. Se sa k fè jodi a, nou di w ke slogan an li transfòme an pwojè. Pwojè nan sans ke pou nou rantre tout longè anndan sosyete a, pou n rantre tout longè sitou anndan jenès la. Nou bouke tande y ap pale de timoun 2000. Ou wè kòman slogan sa yo, yo fè chemen yo byen vit. Tout sa k pa itil yo, se yo ki plis repete, se yo moun plis di, se yo ki gen lalwa dlasite. Epoutan, sa k ka itil nou yo, se yo nou pa pale de yo. Si m ap mande konbyen jenn gason ak jenn fanm Gwo Mòn ki gen on kat klak la nan pòch li pou l al fè lekti, ou m pa kwè w ap jwenn 3 pousan nan jenès sa a ki gen on kat klak la nan pòch li. Si n ap mande konbyen jenn fanm ak jenn gason nan kominote a ki gen yon kat EFACAP, piske EFACAP la gen yon anbriyon bibliyotèk, ou p ap jwenn 3 pousan ki genyen kat sa. Men, si w ta rele nenpòt timoun k ap apèn aprann pale, si w gentan di sa se manje, epi l ap ajoute mimi an pou ou. Donk se pou montre w ke jenès la li tend vers de l'initilite. Nou twouve ke nou menm, nou ta twouve ke nou se yon franj tranzitwa. Franj tranzitwa lan, sa nou vle di, tankou mwen menm, m ta di m se yon jèn granmoun. Se pa vre? Nou pa dakò sa? Epi si m ta pran lòt ti mesye yo k avè m nan, m ta di yo se on granmoun jèn. Ou wè diferans lan? On jèn granmoun. Paske mwen menm, m ap kite jenès la pou m ale, pou m al jwenn Mèt Elyòt. Epi, ti mesye yo menm ap kite adolesans lan pou yo vin ranplase m. Se sa k fè m plase mwen menm avèk yo nan yon jenerasyon tranzitwa. Nou vle fè tranzisyon an de manyè rezonab. Nou vle fè tranzisyon an de manyè itil. E se sa k fè jodi a, pandan boulvèsman jenerasyonèl sa a ap fèt, nou tou vle akouche on nouvèl fòm de tradisyon nan kominote a. Pandan boulvèsman, pandan pasasyon sa ap fèt.